Bonswa vwazin. Anfòm wi. Se ti frè m nan. Wi, m rele Otantik, madam. Otantik, yo rele m Otantik Jean Philippe Richardson. Mwen menm, mwen menm k ap vin travay la, e de mwen k ap pale. Ou fè w ale? Ya, ou mèt pale Otantik, ba l prensip kòmsi, kòman w fonksyone lakay ou. Mesye, mwen la, m gen 3, wi, 2 jèn fanm lakay mwen. 2 jèn fi? Wi. Sa difisil pou la pou m pale ke ta ou leve bonè 5 è di maten. 5 è di maten? A 5 è di maten, ou tande sa di w? Leve bonè. E m lave veso, m fè tout travay lakay la nèt. Paske m kite jèn fanm nan pou lè yo marye pou kapab leve zanmi. Sa vle di yo pa nan fè travay, sèl nou k ap fè travay? Wi. Mwen pa gen pwoblèm non. Mwen m dakò, m te gentan di Nana tout travay m te vle m ap fè paske depi Ayiti m konn fè bagay sa yo, m konn lave veso, menm kilòt ou tou si w ka ban m lave ou p ap lave, m ka rann ou sèvis la, m ka lave tout bagay sa yo. W ap lave l? Wi. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa vle di, kilè m ap kòmanse lave? Demen semèn m mèt tounen? Wi. Sa vle di m ka tou vin avèk rad mwen pou vin mete? Wi, mesye. E pa isi w vin abite, non? Tankou jou travay yo. Wi, jou travay yo. Bon, e madam Bèlfi, mèsi anpil wi paske ou kontan kòmsi m resevwa frè m nan. E m panse ke misye ap respekte tout prensip. Wi, wi, mande Bondye padon. L ap fè tout sa ke w mande l yo. Aprè sa, w ap peye l chak 15 è. Ou konn sa m di la. Ou ba l ti kòb li pou fonksyone. Ok, mèsi anpil. N ap wè demen si Dye vle. Ok, m ale wi madanm nan. Ok, n ap pale ankò. Baby. Chérie. An jwètman, m pa renmen sa k te pase avan yè a non, de zanmi m. Ah, ou kenbe ti dam sa, eh. Nancy a son moun fou li ye, depi Ayiti, wi. Oh non, kòman fè l parèt? Nanay, se yon pitit. Sa pa t vrèman fè. M konn sa cheri, men kòmsi son moun depi Ayiti l gentan fè avan sa. Non, non. Li toujou sou fè blag. Non, non, ou deja konnen men sa pa fè m byen, ok? Ou chanje sa, papi. Ok, bebe. Cheri, m gen news pou ou wi. Ban m di an. Sa vle di frè m nan. M jwenn yon travay pou misye la. Dieu soit loué. Sa vle di ke pandan misye pral travay lòt bò a, lè m vin travay la pou li a, m panse l ap jwenn kote pou l dòmi, m ap gade m wè si m ka lage misye nan kòlèt dam nan, jis kòmsi pou misye ka tounen nan kay la la. Men lè w konnen w pa vle pou misye antre. Ah, sa te sipoze fèt deja, antouka, jis. Ok cheri, m gentan konnen mwen menm, m toujou vle kòmsi pou kè w kontan. Oh wi, m kontan sa cheri, ou toujou prè pou fè tout sa k ka fè kè madanm ou kontan. M renmen sa avè w. Ok. Sa vle di ke m pral chanje rad sou mwen la pou m ka tou soti avèk misye, m mennen l al travay la. Epi ok, dakò cheri. Pa gen pwoblèm bebe. Ok, ok bebe. M pral chanje rad sou mwen. Dakò cheri. Antouka, m byen kontan. Oh, oh, se kwa? Panse l t ap mennen m deyò isi a? Non, monchè. Pa gen bagay sa. Mwen k Meyou a. Aprè Meyou, pa gen lòt fanm Latibonit. Ap fè l konn jòj. Antouka, ban m rele Mesou pou m ba l zen an. Tèlman kontan he. Anfen. Mesou! Wi? Sister! Beny cheri, gen zen pou ou bebe. Sa w gen kè w kontan konsa la? Oh, sa gen bèl konsa. Sa w gen kè w kontan konsa? Pitit, devine kisa m pral di w la. Devine. Oh, kisa? Di m. Non, ou fè kè m cho. Ebyen bebe, Nanay ap chèche yon travay pou vwèl la, l ap tou rete kote l pral travay la. Nou sove! Nou sove? Oh, m kontan pitit. M pa kontan w bò mwen. Sa k pase w? Kounye a la veso pa sou kont mwen ankò wi. Men m kontan w bò tou paske m ap jwenn manje. Kay pou cheri menm jan l te ye a. Kòman w te pale sa avè l? Ok, ou konnen plan m te fè a yo la, m te di l ban m sou fè m kriye, m kriye, m kriye. Ta sanble Nanay al mal moute sou li, Nanay di l ap chèche yon kote pou l mete l. Antouka, wouch, m te gentan pa vle wè fanmi moun sa yo menm. M regrèt m te antre nan fanmi sa yo. Ou pa ka regrèt tou non kounya gad kote w ye, gad bèl kote w ye Meyou, en Meyou. Si nèg la pran w li pa maltrete w. Oh non cheri, m renmen Nanay, m rayi fanmi l yo. Woy, m pa vle wè. Manman, m kontan pitit. Oh, si m kontan. Nana. pral gen manje nan frijidè a, ou wè? Ou wè jan m te kòmanse byen piti. Epi li salòp, wè kote l dòmi wi menm. Byen byen mayas. L ap, li sanble pipi, paske chak m vire dèyè a, m panse pipi. Wè li, wè li. De fwa m soti m ap antre anndan kay sa, m wè l, m gen pikotman, m gen alèji avèk ras moun sa yo menm. Tout tan sa l fè Ayiti, li fè li vin isi an, sant Ayiti a toujou sou li. Ban m di w cheri m, ban m ba w on teknik. Depi w wè ou ansanm avèk on nèg, nèg la pi genyen nan fanmi an pa kite fanmi vin kote w. Y ap ba w pwazon, y ap tou Zimbabwe fè maji Ayiti tou. Wi, wi, fè maji. Nou pa bon nan ti bagay sa. Nou pa bon nan ti bagay sa. Pran pwazon bebe. Mezanmi, w ap ede m lave veso yo kounya? Ebyen, chwazi antre sa n ap ban m yo avèk veso yo. Chwazi. Ebyen, oh, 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 sanble ate wè nou soti. Wi, ale, m ap vini. Ebyen, ok, dakò cheri. Ok. Oh, m kontan. 76 la poko janm pran l ka vin toujou. Sa l ap fè toujou? Kote m ap kanpe tann li la lontan. Bonjou Alex. Sa se. Kòman w ye? Anfòm wi. Eskize m pou reta la. M te fèk sot zòn nan, apre sa m te pase lakay la m t al tcheke yon bagay. Ok, men m ap tann ou vrèman. M ap tann ou lontan la, m pa janm ka. M la. So, bagay la m te vin pran nan men w, ou konnen ke pita m ap bay nan pwogram nan. Ok. Mwen konnen depi se mwen menm san pwoblèm. Se sa. Gad sa nan men w. Mwen menm tou wi. Ah wi sa, n ap wè pita. Pa gen pwoblèm non. M pral gentan fè zong mwen la epi m ap tcheke w. Ok. Ok, dakò. Ok. Man, depi se seri menm se lajan, lajan, lajan. Manzè pa kite m a lajan menm non, shit man. Depi manzè pale se lajan, lajan, lajan.